tout le monde, j'espère que vous allez bien, que vous profitez de la vie en dépit de tout. On se retrouve pour de bonnes choses, pour de nouvelles choses comme toujours. Jodi a, mwen vin avèk yon videyo. Jodi a, m deside pale de twonpri, enfidélite. Kijan pou konn lè yon nèg ap twonpe w, kijan pou konn lè yon nèg ap ba w manti. E de sa m pral pale jodi a. Pa bliye si w poko ap swiv mwen sou Instagram, w ap jwenn mwen sou Instagram la. Lucia Kashiban, pour vous servir. So jodi a m di, tèlman gen pakèt bèl bagay ki pase nan lavi mwen, m di, non, c'est assez, c'est assez bon. Se bagay ki te la deja, ki te toujou egziste. Imajine w, Beyoncé, Jay-Z twonpe l, tout gran selebrite yo, mari yo twonpe w. Donk, ki vye ti mwen menm? Vye ti ou menm? Men jodi a, m deside vin pote kèk ti pawòl, kèk ti pwen ke m ekri pou nou la. Paske pafwa nou pèdi tan nou nan relasyon, pa bliye ke nan tan sa nou te ka akonpli yon pakèt bann bagay. Men lefè ke kòmsi nou pa gentan detekte sa depi nan kòmansman, nou chita la n ap envesti nou nan yon relasyon ki pa menm vo lapèn menm. Epi donk, konsa nou vini pa pèdi yon tan. De ce fait, mwen pral pale nou kèk ti bagay la aswè a, ok? Yes. Pa bliye si w poko abòne sou chèn nan, antre nan fanmiy lan. Kite yon pous ble, ban mwen yon kòmantè osi, pataje videyo a, tou sa. E jan nou kapab wè, gen lontan ke m pa t poste videyo ti konsèy mwen yo. Gen moun k ap di, oh Lucia, sa k pase w pa poste videyo konsèy ankò, bay vag. Jamè, o gran jamè. So, se alèd eksperyans pa m ki rive m nan lavi m, se kòmsi lè mwen ap pale avèk zanmi m osi. Fò pale, kan lè m ap pale avèk zanmi m, m pran nòt, ok? M pran nòt e yo pran nòt de mwen menm. So, si m gen yon zanmi pa ka konsa, m pa menm bezwen gen zanmi menm. Dakò? Donk, se sa. An nou antre nan sijè an. Si w poko abòne a chèn nan, ban mwen pous ble an, pataje, kòmante. An nou ale la. Mezanmi, gen seri de gwo bout loser m konn rankontre. Ou pa, yon seri de gwo, bon, m ap mande moun sa yo, èske yo fèt konsa osinon, èske se konsa yo vin ye menm? Osinon m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa yo vin konsa? Bon, fini. Premye pwen an se nivo de koyerans. W ap swiv kòmsi aksyon li pa matche avèk pawòl li. So, si w nan yon relasyon w deja wè ti pwen sa, so, gentan sou gad. M pa pral di pou kite moun nan osinon pou pa kite l. So, ou granmoun, e pa mwen pou di w men kisa pou vin fè. Men nou pa timoun piti. Ok? Dezyèm pwen, se entwisyon. Pafwa ou konn wè kòmsi ou nan yon relasyon, ou tande gon ti vwa k ap pale avè w. Ti vwa ap di w fè atansyon, ti vwa ap di pa fè sesi, ti vwa ap di w, ou santi w byen, gon ti vwa k ap pale avè w kanmenm. M gen enpresyon se ti vwa sa a, kòmsi nou te konn koute li, gen byen dè dega ke nou te kapab evite nan vi nou. Malerezman ke nou pa koute li, se vre ke nou chwazi rete, menm lè ti vwa a mete nou an gad, nou chwazi rete. Donk ofinal kiyès ki sòti ap kriye, kiyès ki sòti avèk dlo nan zye? Nou menm! De ce fait, ou ka poze tèt ou kesyon, w ap di bon, men kisa entwisyon vin fè nan bagay la? Men wi, li gen yon gran, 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 gran enpòtans. Paske ou wè lè w ap sòti avèk yon moun, il faut sentir ton mec. Lè m di santi a, m di pran sant li nan, non, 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 non. Sa vle di ou sipoze kòmsi, se yon bagay kòmsi ki pwofon. Ou konprann ki anndan ou sipoze santi nèg lan, ou sipoze, kòm m ta di sa, sène nèg ou. Ou konprann, men si toutan w ap doute, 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 sof. Twazyèm pwen se ti mansonj yo. Imajine, ok, ou gen rankont avèk yon moun la, ou gen rankont a 16 è. Moun nan li rive, li vin parèt a 17 è. Mwen se pa bagay ke m rayi moun fè m, paske m gen pasyans nan tout lòt bagay, men pasyans kòmsi pou m tann moun m pa renmen l ditou, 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 ditou. Paske mwen pou tèt pa m, m se yon moun kòmsi, se di wi, kòmsi lè w gen randevou ou rive an reta, epi lè w gade w wè avèk moun ou te gen randevou a li pi an reta pase w. Se bagay ki di wi. So mwen m pa gen pasyans avèk sa. Ok, pou mwen tounen nan egzanp mwen t ap pran an, ou gen randevou avèk moun nan a 16 è, ok, moun nan li rive a 17 è. So, moun nan te ka senpleman chwazi pou l ba w laverite, pou l di w, ah, m te fè w dòmi, dòmi al avè m, ou konprann? Li te ka chwazi pou l ba w laverite, men li gen dwa ap di w, ah non, manman m te di m fè sesi, frè m te di m fè sela, pandan w konnen moun nan pa gen lòt, li pa gen frè, li pa gen sè, li se fils unique. Nou konprann? Pa bliye se ti manti sa yo ki vin tonbe sou gwo manti demen, ki vin tonbe sou gwo manti. So, tout otan, kale je nou. Nou konprann? Sou konbyen pwen m te ye la? Katriyèm pwen. M pral sou katriyèm pwen, kounye a se telefòn. M pa pral di kòmsi lè w gen yon moun w ap sòti avè l pou w al kenbe telefòn nan nan men w 24 sou 24. Se poutèt sa kòmsi yo rele l pòtab. Ok? Men, swiv pou wè kòmsi lè w manyen telefòn nan, menm lè w p ap fè anyen nan telefòn nan, ok? Menm lè w p ap fè anyen, sa se yon, m ap ba nou sa medam. Menm lè w p ap, ou pran met telefòn mennaj ou, ou p ap fè anyen. Paske ou gen dwa al ladann la ou tou fè kè. E lè w mouri, ou mouri pou de toujou paske moun nan p ap rete pou kò l. Kounye a, lè w al ladann, sa w al fouye, sa w al chèche. Swiv pou wè menm lè w p ap fè tès la, menm lè w p ap fè anyen avèk telefòn nan, men si w fè annik pran ti telefòn nan, manyen l, bagay sa yo, fè kòmsi w bagay, gad ekspresyon vizaj li. Ay, tèt chaje! Gad ekspresyon vizaj li. Epi, gon bagay m toujou renmen di ankò, gad kilè moun nan chwazi pou li renmen tèks ou. Si moun nan se senpleman nan lajounen l ap tèks ou cheri, fè atansyon, ou kapab pran yon bon mouche marye tou wi, ou konprann? Ou sinon si w ekri moun nan la li vin reponn ou aprè yon inèdtan kòmsi ou wè moun nan li anliy wi, li kòmsi li telefòn nan tou nan men l, men li santi l lou, li santi l lou pou l reponn ou mesaj lan. Nou konprann, fè atansyon. Ou konprann? Epi tou, youn nan erè ke m te konn fè lontan nan jèn aj mwen, lè m te timoun, lè m te timoun, m p ap di kounye a, lè m te timoun, youn nan erè m te konn fè lontan, kòmsi lontan, m te konn kriye kòmsi si moun nan, m wè moun nan anliy, m ap ekri l, paske jan m toujou di a, m se fi inik, sa vle di m renmen pale, tou sa. Epi, men sa se youn nan bagay ke m travay sou li osi. Kòmsi ou wè moun nan anliy, tou sa. M te konn kriye lontan anpil pou sa. E pa bagay pou fè non medam, ou konprann? Mwen si m gen yon ti sè m, kòm m pa konn si m ap gen ankò, ou konprann? Men kòmsi jan m toujou di a, bòn e mye se ti sè m, se grand sè m. E Bondye gen dwa kòmsi m gen dwa gen yon sè ki pa sòti nan menm vant avè m, men m konsidere l tankou sè m. Ou konprann? Se bagay pou nou pa janm fè medam. Kòmsi pou nou wè moun nan li anliy, epi aprè sa pou al kriye pa li, oh ou anliy, ou pa ekri, sesi, sela, sela, sela. Non, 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 m te konn fè sa, franchman m santi m regrèt, m santi m regrèt, m santi m regrèt amò. Men kanmenm, bon, c'est du passé, ça va. On avance. Dènye pwen ki se senkyèm pwen, se gestion de confrontation. Gèt pou wè kòmsi, pafwa, pafwa, bon m di w, mwen menm sa k fè kòmsi, swa m nan relasyon avèk yon moun, moun nan pa di m pès, konnè la pa la m. Paske pafwa fò w kreye de kont, wi. Fò w envante yon kont, fò w envante yon zen, wi, pou wè kòman kòmsi kijan moun nan ap reyaji avè w, ou konprann? Ay, mwen bwè ti dlo. Antouka. Antouka. So se avèk pwen sa m te vini pou nou jodi an. M pa nan kont a pèsonn. Ditou, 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 ditou. Okontrè. E pa bliye si w poko antre nan fanmi lan, antre, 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 antre. Sa fè lontan ke m te kanpe sou ribrik konsèy mwen yo. So, mwen tounen depi jodi an. Antre nan fanmi lan, enskri epi klike dwèt ou sou ti klòch lan, dekwa pou chak fwa mwen poste videyo, pou YouTube kapab voye yon notifikasyon pou ou. E swiv mwen sou Instagram tou, paske sou Instagram je partage tout, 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 tout. M ap bwè yon kafe, m nan spò, m sesi, m sela, m sela. Bon, m pataje tout bagay mwen sou Instagram, so pa rete an deyò, paske se gratwi pou just ann tele pou just swiv mwen sou Instagram. Ou gen dwa voye yon mesaj pou mwen tou osi. Sou Instagram, tout sa. Pa bliye kòmante, pataje videyo a. N'oubliez pas que je vous aime beaucoup et ceci de tout cœur. E je me pale kòmsi mesye, pa se mesye twonpe non, medam yo twonpe tou, ok? Men jodi a m vin avèk pwen sa yo pou nou, dekwa pou nou kapab pran mezi de prekosyon, pou nou kapab sur les gardes. Se mèt kòd veye kò. Kidonk se sa. N'oubliez pas que je vous aime beaucoup. Bisous, bisous, à la prochaine.